François, Bondye beni w wi. Pase w wè ti malere sa vin kote w. On ti vlen, on ti vlen sida k ap moute desann Ayiti pye blanch, kote Mayle al chèche machin pou yo fè l woule Ayiti a, ou pran ti 100 benyen sa, 100 sal kò kras sa k nan Facebook la, k ap pran pòz epi lè l wè moun, li pè moun nan. M ba w pren. Bondye avè w tande. Ou p ap bòkò pou letènite. On jou w ap bay Jezi vi w. Sa kè m di w ap bay Jezi vi w, pase kè m wè w genyen an, se Jezi de Nazarèt m te li de li nan Bib la ki gen kè sa. Pase pou on malpwòpte konsa vin kote w, ou ba li, ou fè l tounen bòkò sou pwen. M pa kwè asougre tout, m santi se bòkò sou pwen. Se sa m ta di. Oubyen kouche pou, ou konprann? M sezi. Pou mwen yon bagay konsa k ap fè tèt li wont chak vire tounen nan Facebook, ap griyen tou dèyè l epi apre sa l vin ba nou istwa, grann mwen, papa m pa t sesi, m te sela, vin la, vin jwe avèk, vin jwe avèk mantal moun. M sezi pou ou. Jean François, ti 100 sal sa, ou bay ason sa, k ap fè moun asogwe yo pale, pale yo mal. Pase mwen menm nan Facebook la la, bòkò ka pa ka fè, bòkò pa mande pou yo, pou bòkò pa fè reklam. But moun ki wè yo ka fè reklam pou ou. Ti gason sa fè l teke frenn nan Facebook la, pase se ou menm li fè parèt lèd. Fè l teke frenn li, li kanpe, l ap pèsekite moun ki pa menm anmède tou kaka l la. Ok? Anvan w te menm ba lason l te bay manti sou ou, di konsa e ou menm ki papa l. Kòm se ou menm li reklame pou papa li, pale avè ti vlen santi w la ki nan Facebook la. Pase m kwè w se yon moun moun respekte, menm mwen menm ki pa nan maji, ki pa nan voudou, ki pa konn anyen de voudou, m respekte w. M respekte w pou yon sèl bagay m respekte w. Pase lè m gade gwosè peristil ou, ou pa ka fouti se yon moun ki senp konsa. E pou sa m respekte w. Apre sa m pa rekonèt ou, m respekte w, se ti kaka sa k ap pale nan Facebook la ki fè m ka mansyone non w. Fè ti kaka sa fèmen dan n nan Facebook la. Ap pale de moun ki gen kòb nan pòch yo. E pa pale de kòb ou gen kòb ou pa ka fè anyen non. Oh ou gen kòb, ou gen sesi, ou gen sela, epi se yon sèl kay ou ka monte. Oh ou gen yon kay ki pa, non, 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 non cheri. Pou sa m wè, di ti gason w nan. Anvan ou te ba lason li te konn ap pale de ou. Di ti gason w nan. Teke frenn avèk kaka ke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  l ap vin bay moun nan Facebook la. L ap fè w parèt mal. Se pa mwen menm k ap fè w parèt mal non. M pa rekonèt ou. But l ap fè w parèt mal. Ti 100 sal sa, malandren an. Bon, nou ka fè mitin moun asogwe yo. Pase si e sa ki reprezante òganizasyon, pase m rele l òganizasyon, pase gen anpil nan nou menm. L ap fè moun panse, moun ap panse. Manbo, bòkò, asogwe, se ti jwèt a pil nou ye. Moun ap panse nou pa gen pouvwa. Kaka a pa wont. Li kanpe nan Facebook la. Menm leson, 57 dola, m konnen yo konn fè leson. But moun yo fè leson yo, kòb yo vle. Manbo Similò m fè li pou 101 dola, tande Rachel fè l pou 107 dola. But, ti gason an kanpe nan Facebook la, li gon beng pou l bay moun, epi se dlo, dlo, dlo kiligang l ap bay moun, avèk koule, l ap ba l koulè, li pran koule doranj, li mete l nan bagay la, li mikse li avèk kiwi, li mete l ansanm, li mete l nan yon bokal, pou l di l ap vann moun. Pou l di se bòkò li ye. Epi lè l ap pale, l ap ouvè dan santi l la, se ou menm l ap di k papa l. So kòm ou se papa li, m vin pote w plent pou ti gason sal ou a. M vin pote w plent pou li. Pa janm mansyone non m nan dan kaka l la. Si m nan kont avèk ki nenpòt bouzen nan Facebook la, pa l pa ouvè dan l ladan l paske se pa avè l m ap pale. Paske l soumoun anpil. Se yon ti grangou l ye. Depi w ba l 100 dola, l ap rele w nan telefòn, l ap mande ou, paske l te rele m nan telefòn, lè Marisena t ap pale kaka de mwen menm, li di Marisena dwe l pa peye l pou reklam, pou m peye li, pou l a di Marisena kaka. Manbo Similòm, kòman w ye cheri? Ban m mete bagay la, men manbo Similòm. Tande? Pale a pitit wa. Se on sèl.